Ou pap janm chanje, Kouka. Ki vi seryez ou panse ou ka mennen ansanm avèk yon fi parèy ou? Yon vi seryez w ap mennen la ou menm? Ki vi seryez ou ka mennen ansanm avèk yon gason? Ou sanwont tou wi mama. Ah m reziye m. M reziye m brother, manzè ap di m manman l pral vini, bagay degaje m sòti, bagay fè vit di sa m ap di an m ale brother yow. Lòt afè pa m m ap regle menn. Bagay pa m m ap di brother. Anben lakay ou ah. Yo toujou di lanmou fè moun sanwont. Yo m Sanble pa manti. M sanwont brother. Jounen jodi a pou e tèt tchonn tchonn sa yo pou w ap mennen nan lakou m nan? Manman, ou leve m granm maten sa pou vin pale m de sa? M pa menm konn de kisa w ap pale a, sa l ye la menm? Ou pa konn de kisa m ap pale a? Non, Vini m montre w. Vini, Deni. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de foto sa? Antouka, mwen menm m pa la, m te la m pa la, pa mete m nan zen an. Ok, mwen pa t ka rete, m oblije ale, paske mwen twouve ke sa m di la. Atann. M pap kapab. Dezole. Ou gen pwodwi, fè kèm kontan bòs men depi ou dim ou gen pwodwi la la, m alèz wi mwen menm. Wè m lakay mwen la wi. Anben ok pa gen pwoblèm map tann ou bòs mwen. Shit. M gen pwodwi la tout bagay ok wi la. Yo Pepe! Pedro! Yo kòman w fè sonson konsa? Ou konn sa m ap tann ou la epi w ap desann tèt dwat man. Gade, poukisa e deyò resevwa m jodi a? Ah monchè, ou konnen bagay gason a gason man. Sa m nan anlè a man. Sa m pral di avè w la m pa vle l konnen l. Kèk ti fanm li gen anndan an man. Ou pa janm ap pale de fanm non. Bagay gason a gason k ap jere man, m pa vle reponn pou ti pitit la konn bagay yo man. Ah ok ok. E sa k regle menm man. Ah nou la man, nou konnen. Kounye a nèg gen moun nou pral marye la, nou pral gen kèk bagay nou bezwen jere. Ebyen sa l ye papa, e kounye a w nan lavi a man. Wi. Ah sa tout bagay anfòm man. Tout bagay pa sanse anfòm non, men konnen n ap degaje nou man. Monchè rezon k fè m rele w la papa man. Ou konnen nèg gen bagay pou yo jere man. E pa gwo non papa men pote sa pou ou man, debat avè l toujou papa. Ah w ap fè kè m kontan monchè. Ebyen pa patnè m ye. Ah, bagay serye. Yo, mèsi anpil wi papa. Ou konn sa w fè m la non men. Sa m di konsa la menm Pepe? Yo, ou konn sa k pa, ou konn sa m pa renmen man. Yeah man. Chak jou pa kab bèlè ban mwen, bèlè ban mwen, fò w montre m peche tou man. Bagay konsa li ye, chak jou pa kab ban m pwason man, fò w montre m peche man. Monchè yon moun mwen gen lòt bò man k ap voye bagay epi mwen menm m ap repase yo pou li. Ou konprann sa m di w la? Men mete m an kontak a moun sa man. Men kounya la, èske ou ka kenbe nas sa man? Ou bezwen peche? Fò w degaje w pou entegre man. Ban m kontak la man. Yo, ou vle m entegre w? Wi man, ban m sou sa man. Èske ou gen kran pou fè sa man? Ah, yo bon ladan men sa fè m pa ka ladan. Ah monchè, paske m konnen e levanjil wi papa, moun levanjil yo gen ipokrizi lakay yo frè m. Yo menm Bondye di w frape l ap ouvri pou ou menn. So mwen menm fò m frape, sa vle di se kòb m bezwen m ap fè kòb menn. Ou bezwen fè kòb? Wi menn, Fò m bezwen kòb menn wi. Men ou konnen kisa lalwa di frè m. Depi w antre, ou antre nèt. Wi menn, timoun pa al nan jandam menn, m konn sa menn, sa k pase? Ou konn sa? Wi. Epi, pa gen pwoblèm, men m ap fè tout efò m kapab la, m ap fè tout posiblite a mwen menm pou m antre ladan. Degaje. Ou wè si te ka fè sa aswè a la li t ap bon. Non monchè menn, pa bezwen presipite lè choz menn. Ou konprann sa m ap di w lan? Tout bagay ap sou kontwòl. Nou nan nesesite menn, nou bezwen kòb menn. Chak jou m pa kab vin adrese w, w ap ban m yon ti anvlòp m ale menn. Oh frè m, m di w sa pa pwoblèm pou mwen menn. Men antouka m ap tann ou. Lè w ap nève m monchè, m di w sa pa pwoblèm pou mwen menn. Epa w rabese w kounya menn. Degaje w ban m kontak la menn. A di m bezwen fè kòb tou menn. Men pa gen cho menn. M ap fè tout mwayen posib la menn. M ap jere tout bagay. Epi yn fwa ke tout bagay jere, le jou ou wè m rele w tou mete w prè sou sa. Mèsi alavans. Pase biznis ka pral gen nan men w. Ou di w gen kran pou fè l, timoun pa nan jandam jan w di an. Wi menn, timoun pa janm al nan jandam menn. Depi w wè m la menn sa ke m sou sa m vle. Piga w fè bak non. Nada. Kòm ou di m w ap rele menn, m ap tann ou paske sèl espwa sa m genyen menn, m pa gen lòt espwa ankò. Pa fatige w menn. M ap jere tout bagay. Yo, m p ap rete ni ou konnen m pral soti la menn. M te kontan wè w menn. Li pa chalè menn. Salye madanm nan pou mwen. Ok frè m, respè. Yeah. anfòm wi, gras a Jezi, e ou menm? Anfòm gras a Dye. An? Ou devan baryè la? Ah, ebyen ok, ou mèt rantre wi, paske baryè la ouvè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi Jezi, sa fi sa vin chache lakay mwen la? Kounya e Pedro l bezwen vin pale mal avè m wi la. Pou mwen si e te Lena, on kou ka, on kou ka. Sa l bezwen lakay mwen? Pou l vin pale Pedro mal wi. Kòm Pedro pa la m reziye m. Bay m ofri w chèz menm ou gentan vin chita, tande koze. M lakay zanmi m, e nan kay mwen m ye la wi pitit, ki bagay chèz sa w ap di m la? Oh, m bliye si kay la e te pou nou de l te ye. Oh wi, sa k gen la menm, m wè sa fè lontan m pa vin la, se sa k fè la konsa m wè gen kèk bagay ki chanje, bagay sa yo. Ebyen w konnen. Gras a Dye, pi mwen menm, Pedro, sa w pa vle tande a. Jezi. Nou travay epi konnen nan Bondye pa gen pi mal. Olivier. Kòman w ye cheri? M anfòm wi, e ou menm? Sa w ap fè la? A ou konnen m poze m la, m konnen e la w renmen pase. Mwen te kanpe la. Kòman w fè konnen e la m renmen pase? Ou paske m konnen. M konnen w renmen pase la anpil. Alò e kèk ti mennaj ki gen bò isi an wi. Ah, sa w ap di konsa, e pa vre. Sa k pase menm? Ah, ou pa love da ankò? Love da? Èske m ka di m pa love da? Nou ansanm, nou pa ansanm. Men nou pa kite tou non. On bagay m ta pral di w, kòm yo di se tripotay m ye nan zòn nan, m pap ka di w li ankò, talè a di se tripotay m ye. Kiyès yo konn di w tripotay la? Nan zòn nan. Men pa mwen menm. Ok. Mwen love da yon ti demwazèl, y ap pale de ou, Kòmsi pou y al kay dyab. Men, li pa sanble a moun legliz menm non. Pou y al kay dyab pou yo fè w damou, oubyen pou yo tiye w. Bagay konsa. Men m di, m pa ka kenbe pawòl sa pou kont mwen. Fò m di Olivier sa, pou w ka pran prekosyon avèk love la. Ou serye a sa w di an? Wi, ba serye. Kay dyab ou di wi? Wi. Oh, bon m di w. Ou kwè? Wi, m pa t ap janm ka fè yon bagay konsa e m vin kanpe la ankò. Ou pa konn demwazèl k ap pale ansanm avè l la? M pa konnen l. Fò mwen a love da wi. Ok, m pa t ap renmen wè granmaten sa m pral nan antèman w, ou ti jèn nan zòn nan la. Mèsi anpil, bon wè, gade, si m pa t zanmi w m t ap egrèt. Sa gwosè bagay w ap fè m mwen. Pran prekosyon. Antouka pa gen pwoblèm mèsi m ap gad fò mwen a love da pou m mande l èske se serye. Sèlman, pa site non m non. Non m p ap site non. Ok. Ok? Dakò cheri m kontan wè w wi. Ok bby. Ou pa swaf limena m gon ti ji la wi. Wi m ap bwè ti ji. Kòman fè e ji w ap ofri m la? Paske manje sa m genyen an se pou Pedro. M te gentan konnen w ta pral di Pedro pitit m pa grangou vre, m pa grangou vre si ou mèt ban m ti ji an. Manje sa m gen la e pou Pedro. M te gentan konnen w ta pral di Pedro, ok. Ok. M te gentan konnen w pral di Pedro, but ou mèt ban m ji an paske m pa grangou vre. M pa grangou vre cheri, ou mèt al ban m. Ou mèt al ban m. Bon m al dèyè ji a pou ou tande pitit. Ji an pitit, w ap fè pi byen. Wi m ap fè pi byen, m al dèyè ji a pou ou. Epi dènye fwa ou manke m dega lakay mwen. M nan yon bèl timoun, ou ta nan gason gason. M gen pou m wè w a Pedro sa. M gen pou m wè w nan relasyon gason sa pitit. Men ji a pitit. Mèsi, madanm Pedro. Madanm Pedro la. Sitou. Tèlman pa nan sèk mwen. Lè m vin lakay ou e fache w ap fè m fache. Pale m de bagay ou konnen ki pa fè m byen. Ey, kòman w fè aksyone konsa kounya? Dènyèman, ou wè m ansanm avèk Pedro, ou oze w ap pale tout pawòl sa yo. Ou fè m vrèman wont. M pa apresye sa w fè m nan ditou non. E pa fòt mwen Cassie, e pa fòt mwen. Si sa deranje w. Men ou konnen kijan m ye deja. Bagay sa yo, lè m wè yo, yo deranje m, bagay sa yo. E pa fòt mwen. Dezole pou sa. Bon, dezole. Dezole, sa pa p refèt ankò. Tèlman deranje Pedro, sa vrèman, vrèman, vrèman pa fè m byen. M ta renmen w aksepte ke se mwen mari w. Li ka transfòme lavi w, li ka chanje lavi w. Dat m ap tande la parole, la parole de Dieu, m toujou wè plen moun legliz ki pa janm chanje, yo toujou ap fè vye bagay nan lari an, pale vye koze, bagay ki pou fè yo pèdi nanm yo. E kòmsi mwen menm ki deyò an miyò pase yo. But m pa vin nan kay ou pou preche m sa. Ou konprann sa m di w lan? E mwen menm jan m ye a la, ou pa ka chanje m. E pa gen pawòl jan moun yo ye levanjil, sa w ap di m nan la. Labib, m pa gen pwoblèm. Si Bondye desann nan syèl la, li desann, li chanje pou ka, oke. Men, jan m wè levanjil yo pale m nan, ap fè yon ta de bagay deyò a, non. Yo pa ka chanje m paske menm yo menm ankò se yo k ap fè abi, se yo k ap fè mal. Men se yo konprann sa w di m nan wi Kika. Lè m pa t ko aksepte Jezi, e menm jan m te konn reflechi menm jan avè w. Men Dye fè gras, m vin konprann bagay yo nan lòt nivo. M pa fè levanjil pou moun, m fè levanjil non sèlman pou nanm mwen sove, e m pa pran pastè pou modèl, m pa pran moun legliz pou modèl, moun k ap fè lèd. M jis konnen, menm jan lapawòl de Dye di, se Kris ki è le diven modèl. M swiv Kris epi se tou. Antouka cheri doudou m nan, la parole de Dieu dit rachetez le temps car les jours sont mauvais. Pandan m jwenn ou an la, chak ou vin lakay mwen, m ap fèk kare ba w levanjil, kit ou fache, kit ou move. M ta renmen w fè levanjil, w ap yon bòn sè, yon bèl sè. E m pwofite di w al li 2 Korentyen 5 vèsè 17 lè w rive lakay ou medite sou li. Alelouya. Antoulèka madam, m pa t vin la pou te fè legliz avè m, m te jis gen lontan m pa wè w, m pase wè w, ou ka pran sa mwen silvouplè? E wè m pa t janm wè w pitit, m pa t vin la pou te preche m tout sa w ap preche m yo la, vin fè legliz avè m, n ap rewè ankò ok. N ap wè ankò tande. Monchè m fè bon vwayaj. Men rèv mwen se te wè m Ayiti. Ou konprann? Mwen fyè freo. Johnny banm di w yon bagay. Avan n kòmanse, m gon bagay m vle di w man. M gon pitit fi ke m renmen anpil. Se plis pou li menm m kouri vin Ayiti. Paske m pa vle okenn malè rive l. Tout travay m ap fè la, se pou m wè pitit mwen avanse. Bon, bon, si w konnen depi m nan, malè pa ka rive pitit ou, bon. Bon bagay. Ban m chaje de sa epi nenpòt sa ki genyen m ap fè l mwen menm. M konnen pou m prè pou tout bagay. Yon bagay ki klè m pral di w. Ou konnen tout moun nèt konnen ke m se Andre. Yeah. Menm madanm nan m gen pitit avè l la, yo rele l madan Andre. Alèz, alèz, yeah. Dè jodi an menm, m pa Andre ankò. Ok. Se Thierry. Se a non Thierry an, m pral fè tout biznis nèt. Ou konnen ke m antre a lòt dam nan tou. Lòt dam dènyèman. Madanm mwen monchè, lòt madanm mwen menn. Fanm, fanm ki enkli nan biznis ansanm avè m nan. Li ansanm avè w la? M kite manzè nan otèl la menn. M pa t ka vin la avè l. Fò m te wè avan. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m di w yon bagay, Johnny. Johnny, m vin pi frajil. Mwen gen yon seri de machandiz mwen antre avè yo la frè m. Mwen ta renmen fè 100 pou 100 sou yo. Bon, avan w fin pale, dènye machandiz ou te pote a, te gen yon ti fayit ladan l. Antyèman, m pa konnen si depi laba ki fè l te genyen l. Désolée Carla pour le retard. Comment vas-tu? Je vais bien, merci et toi? Ça va, merci. Oh, mwen chita la lontan. Depi maten m ap tann ou. Sa k pase menm? Te gen blokis. M pran nan blokis pou m vini la. Pou m rive la rapid, m oblije pran moto pou m vini la. Vrèman désolée ma chérie. Oh, blokis lan di vre. Pou te deplase pi bonè. C'est quoi le sujet? Toujours comme ça. Tu as beaucoup de choses en tête. Oh ma chérie, c'est pas ma faute, j'ai des problèmes familiales, beaucoup de choses à régler, désolée. Je te rappelle, l'amour c'est une maladie. Il faut le guérir le plus vite. Tu comprends? L'amour. Mais avant tout, tu es pour ou contre l'amour? Oh. Oh, ok. J'écoute. L'amour est le plus beau sentiment qui peut exister. Pour moi. Et toi? Pour ma part, je suis contre. Parce qu'à cause de l'amour, j'ai toujours des larmes qui coulent sur mes joues. Catégoriquement contre l'amour. L'amour, c'est un signe de faiblesse. Ok? Lorsque tu tombes amoureuse d'une personne, tu vois, cette personne en question a le pouvoir de nous dominer, de nous manipuler, parce que tout simplement, on est amoureuse ou amoureux de cette personne. Tu vois? Quelqu'un t'a déjà brisé le cœur? Peut-être, qui sait. Il n'y a que des faibles qui tombent amoureux. Moi, je ne suis pas une faible. J'ai pas des signes de faiblesse en moi, ok? Dès que tu tombes amoureuse, ok? Ban m di w yon bagay. Li pral depase menm. M gon machandiz ki sòti depi Jamayik ke m vin avè l la. M pral ba w pati pou bwase nòmalman w ap gen kòb pa w. Depi anlè w ap gen tèt pa w la. Ou pral bèl. Konbyen pousan m ap gen avan tou? Poko pale de sa. Ou mèt tann mwen. Pa prese. Ok, ok. Ok? Se sof ke avèti tout moun ki konn achte lanmou yo pou n fè travay la mache pi byen. Non, pa gen pwoblèm nan sa. Johnny, m fè w konfyans anpil. Ou se yon nèg k ap travay m lontan, Johnny. Vwala. M pa ta renmen w fè m bagay. Ou konn sa m di a. Bòs mwen, Ou gentan di m ou pa mesye André ankò e mesye Thierry. Yes. Wè depi ou fè m konfyans pa gen anyen ki ka pase ankò. Tout bagay sou kontwòl. E m pap trayi w pou anyen. Tande m. Ou konnen ke m pa vle ni manman pitit mwen ak pitit mwen konn sa m ap fè a la. Bouch kozi. Apa de fanm sa w m ap vwayaje avè l, m ap rantre avè l, sèl li menm ki konn sa m ap fè. Men lòt fanmi m yo non. E pa gen pwoblèm. M fè w konfyans wi Johnny. A ou mèt kwè nan mwen. Men sa w ap fè. Ban m wè. Dè demen n ap kòmanse. Dè demen. Dè demen n ap kòmanse. Pandan m nan otèl lan, m ap fè, n ap rejwenn ansanm. Ok. Epi pou n kòmanse pataje machandiz lan. E m pa konnen si w gen nèg ki konn avè w, si se pou kont ou bwase. Non, m pa fatige w. Sa m pou m jere nèg kote yon ti jan elwanye yo m ap jere yo. Men sa k sou perimèt pa m nan, just m ap simaye l fason pa m 4 pwen. Johnny, m poko al lakay mwen non. Ou poko antre menm? M poko antre ditou. Timoun yo pa konn si m la, madanm yo pa konn si m la. M jis antre ak fanm m gen laba, manzè avè m la, men m pa konnen. Dè demen ou aprè demen, m ap antre avèk timoun yo. Ok, pa gen pwoblèm. Konprann mwen? Pa gen pwoblèm non la. Yn fwa ke ou disponib, machandiz lan prè dè demen, w ap voye lè a ban mwen egzat epi mwen menm m ap vini sou ou. Johnny, Johnny ou mèt pwomèt pi. Non, ou konnen depi e biznis li ye mwen m toujou la, m toujou chofe, sa k ap fèt la Tande sa m pral di w la klè, tande m, tande m. M vin dakò men manman w pa sèvi m pou m bwè. Bon sa m ap ba w menm se sa yon sipriz ou ban mwen, but m pa t gentan pase nan sipèmache a m pa regle anyen, anyen ditou. Wè la, mwen tenue de sport, se nan gym nan m sòti anlè a epi e menm moman w rele m, m pa gentan fè okenn wout la. Men next time, N ap jere sa, m ap kite yon bagay. Ok. Comme venons de voir un sujet de débat, Parlons-en. On va commencer par la définition. La définition. Mais ma chérie, totalement, je ne suis pas d'accord avec ton opinion. Ça, c'est toi-même. Mais pour définir C'est mon opinion. Tu as ton point de vue, moi, j'ai le mien. Non, mais Ok. Ok. Carla, tu sais quoi? Faisons le devoir. J'ai pas encore terminé. Ok, définition amour. Mais pour définir l'amour, je vais dire qu'il désigne un sentiment intense d'affection et d'attachement. Waouh, tu as été déjà amoureuse? Bien sûr. Waouh, c'est super. Et ton cœur n'a pas encore brisé? Non, jamais. Ok, je vois. Je vais dire qu'il désigne, comme je t'avais dit, pour un être vivant. Pour un être vivant. Qui pousse ce qu'il ressent. Ok. Ou chercher une proximité physique, intellectuelle, ou même imaginaire. Super. Pour ma part, Pour faire une parallèle, je veux dire tout simplement que l'amour, c'est de la merde, c'est de la foutaise. Tout simplement. Pourquoi c'est de la merde? C'est de la merde, rien du tout. Ok. Imajine ke la, ou renmen yon moun, ke ou menm ou chwazi bay tout ou menm pou moun nan, ok? Ou pa deside renmen moun nan avèk rezèv, epi pou an retou, pou wè sa moun nan remèt ou. Ou ka konprann sa? Normalement, pour moi, l'amour, c'est de la merde. Tout simplement. Ok, je te pose une question. Et si le professeur te demande de justifier ta réponse? M te pran nimewo Magdalena sou telefòn Casia. M konnen lè Casia aprann sa, Casia pral pale anpil, sa m ta fè la? Ey, Ka, dènyèman ou fè m yon bagay m vrèman pa renmen sa w fè m nan non. Kisa l ye la? Ou al sou telefòn mwen, m pran nimewo 2 zanmi m, byen ke w gen santiman pou fi vre, m pa inyore sa, men w pa ka chita w ap pran nimewo zanmi m yo epi w ap anmède yo, plede rele yo, nwi yo. M vrèman pa renmen sa w fè m. M pran nimewo a, e pou yon rezon. Sa m bezwen an, fò l fèt. Sa w fè la? Ok. Ah. Telefòn ou ap sone. M pa kwè l enpòtan. Nan apèl la, petèt se kapab chans ou. Alo? Alo? Wi, bonswa, Magdalena. Oui, c'est bien moi, mais je vois pas qui c'est. Ah oui, je suis Kouka. Je suis inconnue pour toi. Ok, quel est le but de votre appel? Je viens de lire un article sur votre page Facebook. Semblerait que tu es une rédactrice. Oui, je le suis. Ok. Je t'appelle concernant la finalisation d'un projet à l'heure actuelle. Je sais pas votre disponibilité, mais je veux savoir, est-ce que tu as une... Oui, je veux savoir est-ce que tu as une occupation ou pas. Non, je suis étudiante et au chômage. Si vous voulez me faire une proposition, je vous écoute. Ok. Disposez-vous pour qu'on puisse se rencontrer. On se parlera plus de ce projet, n'est-ce pas? D'accord, sans problème. Merci de votre appel. Ok. Ok, Magdalena, je t'en prie. Je vous appelle, ok? D'accord. Voilà, m gen wè jwenn yon bon ti djòb la wi. Poutan w pa t vle pran apèl la. Dèfwa zòn nan raz men, sitou lè pa gen kouran. Ah ah, w ap pale de kouran, ou menm ou fin rive. Pandan n ap monte la, ou pa wè jan demwazèl la t ap gade nou? M pa swiv sa non. Li genlè panse nou nan yon relasyon. Ah! W ap toujou jwenn moun ap panse sa. Bon, gen moun ki panse mennaj ou m ye menm. Ah! Kite yo pale, antoulèka, mwen di w m ap di w yon bagay ou pa janm di m anyen. Sa l ye la? M gen zen pou ou kounya w ap vin banm sa l ye. Depi kilè? Sa vle di kounya w ap di m sa la? Bay. Kounya m ap di w sa. M pa t rele w m te di w konsa m gen zen pou ou. Oh dat sa. Bon m panse w t ap gentan vin kote m menm. Yo pran tèt ou. Ban m di w. Sa w konnen. Hey! Bagay sa ap touye m. Lòtrejou m al kay Johnny an pitit. Talè Flora. John ou tap pale m de li avan yè ou gentan al lakay li. E li menm menm. Ou vin pa jwe Flora. Ou vin pa jwe. Kòman? An mwen menm nan rans? Oh sèl sa m pap fè pou moun. Nan tan w ap viv lan la. Sa vle di kèt. Ban m pale. Li k di w vin lakay li oubyen ou menm ki. Ou pa bezwen konn tout bagay sa. Depi lòt jou m te di w m ap di w yon bagay ou pa t menm fè m sonje. Kounye a la, lè m al lakay li an, l ap fè ti kapris, konnen mwen di l m renmen l wi, l ap fè ti kapris. Konnen mwen m pa nan blag. Sa w gen la? Jan w ap pale a fò w di yon moun ki beye. Flora. Ou konnen m zanmi w lontan? M ap tande w. Menm ke n toujou ap fè blag, dèfwa fòk nou serye. Sa w vle di m pa la? Flora, m bezwen w fè yon chwa, yon moun k ap respekte w, k ap renmen w e ki prè pou viv avè w. Ou menm tèlman ou fè chwa, yon moun ou renmen, yon moun ou respekte. E gason m ye Flora. Oh e gason, oh gen de bagay, gen bagay sa? Oh oh non. M pa ka tande lè w nan m di e gason nou ye a. Mwen menm e pa fi m ye? Jan ke ou menm e pa yon fi w ap gaspiye? Flora, ou wè m zanmi w lontan? Pa kite m gate zanmi an, lè m pale w fò w tande m. E lè m ap pale avè w tou fò w tande m. M ka konprann. Ou pa ka kouri ateri kay yon gason konsa pandan ke ou pa t gen abitid al lakay li. M ka konprann ou te zanmi avè l. On lè pou m ta ale mezanmi, kot pwoblèm nan? Flora. M renmen moun nan, li renmen m tou. Kòman ou fè konnen l renmen w li? Ou pa ba l tan non Flora. Omwen, si se moun nan ki te mande w pou l vin lakay ou, oubyen pou w vin lakay li, li t ap omwen parèt yon ti jan. Ok gran frè. Men moun nan ap gen, moun nan ap gen mwens respè pou ou, konn sa? Ebyen ok, mwen sou pran konsèy ou men. M panse ke sa p ap repwodui ankò. An palan de sa. Men m pa gen pwoblèm ak sa tou non. M pa gen pwoblèm ak sa. Sa ka rive. M pa konprann Flora. Ou renmen Lovda pou mwen men. M pa e pa renmen m pa renmen Lovda. Men si w al chèche konnen an reyalite vi Lovda ap mennen. Menm ou menm tou, w ap ban m yon konsèy. M pa konn sa w ap di m non, sèl sa m konnen. Èske w te konnen sa Lovda posede? M pa bezwen konn tout bagay sa yo. Ebyen, se yon jèn fi li ye, li sipoze posede. Byen sûr, men ou ka konprann. Kounye a anndan relasyon pa m nan la mwen menm, relasyon sa p ap ka mache. Kòman l p ap ka mache a? Sa vle di ou chwazi jete Lovda poutèt Lena? Non, m pa jete moun pou moun. Magdalena? M pa jete moun pou moun. Men mwen menm, m kite kè m gide m. Ou kite kè w gide w. M kite santiman m mennen m. Franchman, w ap regrèt sa. Si se chwa sa w fè, w ap regrèt. Ou kwè sa? Antouka, fini avèk bagay Lena sa. E ti tèt zen Johnny an m te vle di w. Ou ka pale m de Johnny an, mwen m pa ka pale w de Lena. Ann ale, m pa renmen sa non. Non. Ou tande m, mwen tande w. Mwen se pa pwofesè mwen ye. Lè m pale avè l, li p ap tande. Li plis koute zanmi l, zanmi l. Epi tou a plizyè repriz m rele l pou m ba li bagay k ap bon pou avni manzè men ou konnen nou pa ka ret timoun tout tan. Fòk nou panse sou avni bagay. Yo se pwogram ki priyorite men. Se pwogram ki priyorite. Jan m wè la yon fi konsa menm m pa pral fè vi m avè l. Men ki konpòtman manzè afiche menm? Èske kòmsi manzè pare sou ankò? Monchè, manzè konpòtman l m pa apresye sa menm. M pa apresye sa menm. Paske gen plizyè jou la, m pa konprann jan l ap konpòte l avè m. Lè m pale l, li voye m anlè. Ou konprann non? E m pale avè l la, li tou voye m anlè, li bliye atrap la. Gen yon lòt ti fanm ou genyen tou menm. Monchè. W ap fè jalouzi sa ladan. Non, non, m pa. E ou konnen se frè m ou ye, si te gen bagay m t ap mete w anba.